Rekonèt ke m pa yon etewoseksyèl, m ta ka di depi mon jeune âge, depi mon enfance. M sonje tou piti, de trè to, 6 ans, m rann mwen kont ke m gen atirans pou moun ki menm sèks avè m. À vrai dire, m pa t konnen si se t on kesyon d'etewoseksyèl, omoseksyalite, etc. Men ce qui était certain, c'est que m santi m te gen yon afinite pou gason parèy. M ap grandi, m ap viv sitiyasyon sa a jiskaske mwen adolesan, e dezi lan te trè, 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 trè fò a lekòl, au quartier, à la maison. Donk se te vrèman yon lit, paske m te oblije lite pou m kapab montre ke m se etewoseksyèl pandan anpil tan, alòske mwen gen yon fòt atirans, yon fòt apresyasyon, yon fòt afinite pou gason menm jan avè m. M grandi chez les Témoins de Jéhovah, e ou konprann sa sa vle di, quelqu'un qui est né dans une famille chrétienne, surtout chez les Témoins de Jéhovah, où il y a pas de fête, il y a pas de sexe avant le mariage, pas de fréquentation à part de témoins parèy ou, etc. Donk, men kisa Labib di, men kòman Bondye konsevwa omoseksyalite, relasyon seksyèl, etc. Anplis, se t on kesyon de prejije ki trè anrasine dan la sosyete. Yo fè konprann ke anpil fwa moun ki gen atirans pou moun menm sèks avèk yo, se demon, se pitit dyab, etc. Donk, se abominasyon. Lè w vin mete le fondamentalisme religieux avec l'influence du protestantisme oubyen legliz de manière générale, yo nòmalman pwente du doigt kominote LGBT a oubyen moun ki gen atirans pou moun menm jan avèk yo. A part de sa, ou vin jwenn ou menm, pèsonèlman, ki genyen yon pèsonalite w ap eseye sovgade, kretyen, on katye ki wè w kòm on jèn ki rèspèktye, ki onèt, epi ou gen atirans pou moun menm jan avè w, se te vrèman quelque chose de compliqué. E mwen sonje yon istwa ki te pase, se te mwen menm avèk yon zanmi, Temwen de Jewova, se te l'un de mes meilleurs amis. Pou m di w byen, m te gen anpil bon zanmi, se te l'un de mes meilleurs amis. Epi nou te ekstrèmeman alèz, nou te konn fè des activités ansanm, ale dans des activités religieuses ansanm, et cetera. Nou te trè soude. E mwen te genyen yon apresyasyon, yon afinite ki te on ne peut plus attirée vers lui. E m sonje te gen yon epòk, dabitid chak ane, se fèt granmè, grannanm. Paran m yo konn ale nan fèt. Epi te gen yon ane, se te an 2009, m te deside ke m pa prale nan fèt granmè paske m te estime ke m ap ka menm kote avèk zanmi sa a. Nou te ansanm vrèman, dans la soirée, nou te gen pou nou dòmi ansanm e pandan ke nou t ap dòmi, les désirs, les sensations, l'intérêt, li te tèlman fò ke, m ap onèt avè w, te vin gen ce qu'on appelle de petits attouchements, sa te evolye au fur et à mesure, byen ke li menm li pa t janm reyaji ditou, li kite m fè des attouchements, et cetera, jiskaske dezi yo te tèlman fò ke mwen te monte sou li e mwen te konnen yon ejakilasyon. Kòm ou konnen, lè w grandi nan yon fanmi kretyèn, kote.